Pou tout moun k ap ekri m, Kaliko, kisa m ap bizwen pou m konn kat opsyon? E kòman pou m fè rantre nan biznis lan? Kòm ou bay kòman m ka fè l deja, men m bezwen konnen kòman mwen menm kounya la pou m antre. Èske m bezwen anpil lajan pou m antre ladan l? M ap reponn ou byen fasil. Bonjou, bonswa. Si se pou la premyè fwa w gade nou, non pa m se Kaliko. Ou ka remake sa, kòm se Kaliko, e menm djakèt mwen, li ekri Kaliko ladan l, paske Kaliko a pa w jwèt. Ok? E èske ou bezwen anpil lajan pou kòmanse opsyon? Depi w gen kat la? Non. Men kisa m ap bezwen pou m gen kat la kounye a? Kisa w ap bezwen pou gen kat la? Enfòmasyon pèsonèl ou. Enfòmasyon pèsonèl ou pa gen plis ke sa. Nimewo telefòn ou, imèl ou, kat dènye chif sosyal ou, epi dat de nesans ou, epi lisans ou, oubyen paspò ou. Ou gentan fini, ou gentan gen kapasite pou gen kat opsyon. Men lè m fin gen kat opsyon nan, kounye a la, kòman m pral fè pou m achte machin? Ebyen, Kaliko ap rezoud sa pou ou. Kaliko sèlman li menm, li ede w fè pwosesis la, kreye account yo pou ou. Lè l fin kreye account yo pou ou, sa l fè? Li gen yon dilè, li konekte w anba dilè a. Kounye a, ou achte machin, ou revann machin. Kounye a la, chak machin ou achte a 1200, 1300 dola, ou vin vann li pou 4, 5000 dola. Sa ou konnen, konbyen dilè a chaje w? Dilè a chaje w yon ti pay monnen ki vale 440 dola. M tou di w sa nan videyo an, pou pa pèt ou met nan tèt ou. Ti sa w tande a la ou peye ti kòb sa, epi machin ou gentan rete pou ou. Ou vann machin ou pou 20 000 dola, dilè a pa bezwen konn anyen nan sa. Pa gen la kesyon apre ke ou fin peye 440 dola, 300 dola pou machin nan, 140 dola pou papye a, paske gon moun ki pral di w fò ou peye ankò. Pa gen bagay konsa. Ok? That's it. Ou bezwen pou gen kat opsyon nan, pou rele mwen pou m fè pwosesis lan pou ou, paske nimewo telefòn nan nan pwofil lan, epi that's it. Ou ka kòmanse. Men, gen lòt opsyon toujou, gen opsyon kay la tou, yo pa di nou sa, men m ap di nou sa pi devan. Kòman ou ka achte kay nan auction? Hein? Enben, aswè a vin nan live la. Chak swa nou live. Vini pou aprann konnen kòman ou ka bid machin ou an live ak 1000 dola, 2000 dola. Lè ou pa gen kat auction ou di moun bid yon machin 1000 dola pou ou, li sanse enposib. Rezon trè senp. Paske si w di m bid yon machin pou 1000 dola pou ou, ou p ap peye taks, ou p ap peye dilè, ou pral peye dilè, ou pral peye taks. Li difisil. Se ke lè w di m yon machin vann 1000 dola, l ap prèske vin yon 2000 dola pou taks. Kisa w ap tann pou achte machin ou nan auction? E auction pa vann vye machin sèlman. Auction se kote dilè yo achte. Atansyon, lè m di auction, e pa Copax. Se pa AAA. E tan dout lòt ti app ke m site lòt auction yo, se pa yo. Men m ap pale de auction Manmyen. Kote tout gwo dilè, gwo panpan yo achte machin. Kaliko p ap ba w manti e l ap ba w verite a jan li ye a. Si w achte yon machin nan auction li gen pwoblèm motè aprè 2 jou, ou gon pwoblèm. Sa ka rive wi, men paske fòk ou li deskripsyon yo e fòk ou konnen nan ki liy pou w achte machin nan auction. Ah, ou pa t konn sa? Ebyen, swiv Kaliko pou konnen ki liy ki gen machin aksidan, pwoblèm motè transmisyon yo. Lè w ap bid machin online, fòk ou konnen. Gen anpil ti pwofi. Kisa w ap tann pou kòmanse? Sezon taks ap vini la. Tout ou ka achte, achte. Retire kòb ou gen labank lan, envesti l nan achte machin. Oubyen jwenn yon moun ki gentan gen konesans nan domèn nan pou ede w. Ok? W ap jwenn videyo sa sou YouTube, Facebook, tout kote nèt. W ap jwenn sou Clapper tou. Paske nou la. M ale. Tande m, m ale.